Salut tout moun! Mwen espere ke nou tout anfòm. Gen plizyè evenman etranj ke pyès moun pa t ap kwè si yo pa t filme pa kamera. Ou mèt kwè nan mwen, moman sa yo terib. Enstale w byen paske videyo sa pral fè w reflechi anpil. Nan yon jwèt wouchou, li gen yon fason li jwe ki vrèman etranj. Yon moun ak yon lans e lòt moun nan ap evite pou l pa frape. Sa k pi dwòl nan jwèt la, yon sèl fo mouvman ka bay anpil blesi grav. Rekò ki pi rapid ak 2 wou nan mond lan fèt pa Terry Goins avèk yon machin Range Rover. Sa moutre ke ou ka itilize 2 wou pou kondwi yon machin, san n pap menm pale de bagay etranj sa. Pandan yon kous kalifikasyon de Macao, yon moman absoliman enkwayab pase. Youn nan pilòt yo rate yon viraj, machin nan tou frennen, sa ki pwovoke yon boul de nèj masif, erezman pyès moun pa blese, men kous la te tou rete sispandi. 2 moun sa yo arive filme yon glas ki sanble ap fisire, e yo pa doute si glas la nan pwen pou l vide, e yo gen anpil chans. Laplipa de moun prè pou yo fè nenpòt bagay pou yo ka genyen yon konpetisyon. Pandan rakèt tenis tab li a tonbe, li kòmanse ap itilize vizaj li pou l ka jwe jwèt la. E li pa pèdi yon pwen. Janet Derry se yon skiyè nodis pwofesyonèl nan peyi Ostrali, ki arive woule pase plis ke 60 kilomèt è an glisan dan lo. Mongòlfyè yo rive nan yon wotè jeneralman jiska 914 mèt, e l ap vrèman efreyant pou moute l. Mesye sa ale vrèman lwen, li moute tèt li pou l ka bwè yon tas kafe. Si ou ta di yon moun yon elan kouri nan dlo, pyès moun pa t ap kwè. Men moun ki nan bato sa arive filme l, sa vrèman biza. Fi sa bat yon rekò de so a la pèch pandan li franchi yon wotè de 5.06 mèt. Pandan moto sa ap pase nan wout la, li fè fas ak yon belye, e belye a vini pou l moute sou li. Erezman, misye ale san pyès moun pa blese. Pandan yon match dodgeball nan yon lise, youn nan jwè yo fè yon so perye aryè pou epanye balon an. Ann gade. Pyès moun pa t ap kwè si bagay sa pa t filme pa kamera. Pandan misye kouche bò pisin li an, li santi gen yon bagay etranj ki tou prè l la. E li dekouvri yon wous enòm vini nan jaden l lan pou l pran yon gòje dlo nan pisin nan. Pandan yon match tenis, filè yo dwe di pou nenpòt bagay pa kase. Fi sa tèlman tire boul la ak vitès, li arive lage filè a atè. Sa ki te ka sanble ak yon pi vye tir nan baskèt la arive sanble ak youn nan tir ki pi fou nan baskèt la. Li rebondi antre pano a ak mi an 5 fwa avan li antre nan panye a. Nan dènye tou olenpik sa, youn nan atlèt yo an dènye pozisyon. Toutakou, atlèt devan yo fè yon chit ki arive bay yon meday lò ki pi difisil nan spò a a moun ki te dènye a. Ferrari sa, lapolis ap swiv li. Gad on mouvman difisil li fè pou l pèdi lapolis yo. Fi sa rive leve yon pwa 247 kilo ki 4 60 fwa pi lou ke li. Youn nan rekò mondyo ki pi ansyen nan spò a, se pwobableman yon so an longè ki reyalize an 1991 pa Mike Morrell. 19 an pli ta, pyès moun pa ka bat rekò sa. Distans ki pakouri pa atlèt ameriken an se 8.95 mèt. Gade kòman nèg sa yo fè yon bagay etranj avèk parachit yo. Nèg sa yo pwobableman riske vi yo. Alò, pandan jwè sa ap tire yon penalite, li deside fè yon bagay ki vrèman enpresyonan. Se la nou mete fen, di m nan kòmantè a ki videyo ki pi etranj pou ou. M ap tann repons ou nan espas kòmantè a. A la pwochèn.